Lizay tout moun, non pa m se Guerby Jean, se yon plezi pou nou pote pou ou premye nimewo Noir et Blanc. Noir et Blanc se yon seri emisyon ki mete an avan reyalizasyon lokal, reyalizasyon moun ki soti an Afrik, reyalizasyon moun nwa tout kalte ki soti nan divès kominote nan mond lan. Nan premye nimewo sa a, piske jodi a se jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl, nou sèvi ansanm avèk sa kòm pretèks pou nou pote premye nimewo sa a ke nou pral fè yon ti chita tou piti sou premye kominote moun nwa ki pran endepandans yo, epi tou premye kominote tou kote youn nan lang kreyòl yo kale nan mond lan, ki se ansyen koloni Lafrans lan, koloni Sendomeng lan, ki se aktyèlman peyi Dayiti. Alò, se depi nan fen kenzyèm syèk la, peyi tankou Pòtigal pral kòmanse pratik depòte moun pou vin sèvi mendèv nan teritwa kolonize yo nan Amerik la. Peyi tankou Lafrans, avèk òdonans wa Lwi 13 la nan ane 1642, pral elaji pratik sa lajman laj ki pral bay Lafrans otorite pou li fè modèl komès sa. Konsa, gen kat peyi ann Ewòp ki pral gen kontwòl plis pase 90 pousan komès transatlantik, komès moun nwa, sa yo rele komès negriye yo, nan mond lan. Peyi sa yo se Pòtigal, peyi Angletè, peyi Espayòl ak peyi Lafrans. Yo etann anpi kolonyal yo nan Amerik la, Osyan Endyen, san n pa bliye Lafrik. Nan mwens pase 4 syèk, se ant 12 ak 13 milyon Afriken ki te gentan kidnape, mare tankou krab nan bato pou vin peple, travay tè koloni yo, pami koloni sa yo, Sendomeng, ki se ansyen non Ayiti, ke Lafrans t ap dirije. Lavi moun sa yo pa t vle di anyen pou kolon an. Yo te viv de chaplèt, frèt, imilyasyon, lanmò sou tout fòm. Moun sa yo ki pa t pale menm lang, ki te soti nan divès gwoup etnik nan Afrik, ki te soti nan divès kominote lengwistik, ki te pale yon seri lang tankou lang kwa, lang be, lang bantou, pral jwenn yon fòmil lengwistik pou rache bout tè sa a nan men kolon blan an. Fòmil lengwistik sa, se kreyòl. Se rezilta tantativ pou moun sa yo te kominike ant yo san yo pa t pale lang yo te pale avan an, lang yo te soti avè l nan kominote kote yo te ye a, san yo pa t pale lang kolon an. Kreyòl ki pran nesans nan kontèks kolonyal, se lang mwen menm ansanm avè w nou pale jodi a, se lang ki simante tout Ayisyen, jan manman lwa peyi a soulinyen l. Nan yon atik ki titre Sa nou dwe konnen sou lang kreyòl la, ki pote mak fabrik chèchè nan lengwistik Robert Oriol, otè a retounen sou aspè kolonyal sa a nan kontèks kreyasyon lang kreyòl yo. Men tou, li site divès otè, divès chèchè nan lengwistik ki enterese avèk kreyòl yo, tankou moun Freinet, Chaudançon, DeGraff, elatriye. Daprè atik la, li sanble se nan lang pòtigè ak nan lang panyòl mo kreyòl la parèt premye fwa. Pou plizyè moun save ki travay sou lang kreyòl yo, tankou Azaël Massieu, Chaudançon, moun Freinet, DeGraff, se nan lang panyòl mo kreyòl la te parèt premye fwa. Ou menm vin la! Lè sa a, li te parèt sou fòm criollo. Pandan sezyèm syèk la, blan panyòl yo te sèvi ak li, ak mo kreyòl la, pou deziyen blan ki fèt nan koloni ewopeyen yo. Se te yon mannyè pou distenge blan ki fèt nan koloni yo avèk blan nan metwopòl yo. Aprè sa, mo a vin travèse nan lang fransè sou fòm créole, daprè Chaudançon. Aprè sa, li vin sèvi sou fòm adjektif pou kalifye tout bagay ki lokal, ki fèt sou plas, tankou pyebwa, bèt, manje, chante, mizik, koutim, elatriye. Aprè sa, yo vin sèvi ak li pou kalifye esklav ki fèt nan koloni yo, pou distenge esklav sa yo parapò ak esklav ki te fèt sou kontinan afriken an. Yo te rele esklav ki fèt sou kontinan afriken yo bosal e esklav ki fèt nan koloni yo kreyòl. Daprè chèchè yo, se nan mitan disetyèm syèk la yo kòmanse deziyen kreyòl kòm lang moun pale nan koloni yo. Kreyòl, ki se rezilta jefò lengwistik sa yo esklav yo t ap fè san yo pa t pale lang kolon an, san yo pa t pale lang yo te pale avan an. Depi nan ane 1983, yo deziyen 28 oktòb la kòm dat pou selebre jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl yo nan mond lan. Yon dat ki raple reyalite malouk osnon litij osnon rapò miwomiba lang kreyòl la fas ak lang fransè a, ki se yon lang yon minorite touzuit pale, alòske mas pèp la pale kreyòl. Nan kad jounen lang ak kilti kreyòl la, ki meyè mwayen ou panse nou ta kapab itilize pou nou selebre lang kreyòl nou an? Nou ap kontan li w nan kòmantè yo.